Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près des courants d'eau, qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Nou di Bondye mèsi, nou bay Bondye tout glwa e tout lwanj ke li menm sèl li merite. Nou di Bondye mèsi dèske maten an nou leve, li pèmèt ke nou wè yon lòt jounen ankò. Sa se yon gras espesyal. Sa se yon benediksyon espesyal. Paske gen moun ki te ale dòmi yè swa. Maten an yo pa leve, men Bondye fè w gras. Li rann li posib ou leve. E pandan ke w ap leve maten an, leve men w. Balanse li pou di Bondye mèsi paske li fè w ke ou wè yon lòt jounen ankò. Di Bondye mèsi pou lasante ke li ba ou. E menm si ke ou pa ta viv an sante maten an, ou bezwen leve men w anlè pou di Bondye mèsi. Paske salmis lan, dans le psaume 34, verset 2, li di, Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Se ke mwen menm avèk ou, nou gen anpil rezon pou nou di Bondye mèsi. E si nou gade nan lavi nou, e si nou gade pandan tout ane a, soti nan mwa janvye pou rive nan mwa de desanm, kote jodi a se 12 desanm 2023, e si ou gade nan chak jou ke ou te wè pandan 2023, Bondye te gade ou, li pwoteje ou, li pwoteje fanmiy lan, li pwoteje pitit ou yo. Se sa fè ke maten an, pandan w ap leve, di Bondye mèsi. Se ke rès jou ki rete nan mwa de desanm yo, ki rete nan 2023, ou bezwen fè chak jou des actions de grâce, kote ke pou rekonesan anvè Dye paske li fè de gran bagay. Se ke pandan pou rès jou yo, chak jou ke ou leve, se pou konte les bienfaits de Dieu, menm jan kantik la li di, comptez les bienfaits de Dieu. Ou bezwen konte, tcheke sa Bondye fè pou ou e pou di Bondye mèsi. Paske m ap di w yon bagay maten an, si ou wè ke fanmiy lan rete atache nan ane 2023, se pa paske Satan pa t gen plan pou l divize l, men se paske zye Bondye te sou fanmiy lan, e se sa ki pèmèt ke fanmiy lan li te reziste tanpèt yo ki t ap pase nan fanmiy yo. Se sa fè ke maten an, mwen menm avèk ou, nou gen rezon, nou gen anpil rezon pou nou di Bondye mèsi. E m ap di w yon bagay ke si ou wè ke pitit gason w nan li pa fou, e si ou wè ke pitit fi w la li pa fòl, se pa paske Satan pa t gen plan pou l detwi l. Satan te gen plan pou l detwi l. Men, lè nou gade dans la Bible, dans le Psaume 34, li di l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Wi, nou te genyen des anges de Dieu ki t ap veye sou nou, ki t ap ban nou sekirite. E se sa fè ke pandan ke ou leve maten an, fè menm jan ke salmis lan, li te fè dans le psaume 118, li di, Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Èske Bondye pa bon anvè ou menm maten an? Èske Bondye pa bon anvè fanmiy lan maten an? Wi, Bondye bon an tou tan. E an tou tan, Bondye bon. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ap travèse, Bondye bon. Kèlkeswa eprèv ki nan lavi w, menm pandan ke m ap pale la, Bondye bon. Ou bezwen fè Bondye konfyans nan moman difisil la. Ou bezwen fè Bondye konfyans nan sa ke w ap pase a. E maten an, m ap di w yon pawòl, lafwa li pli enpòtan ke la puissance. Pour activer la puissance de Dieu, il faut la foi. Si w pa gen lafwa, ou pa kapab aktive la puissance de Dieu. Maten an, m ap ankouraje w pou kenbe fèm nan sa ke ou ye a, nan sa ke w ap travèse a. Pa bliye Bondye li la avèk ou, paske se li menm ki fè nou pwomès, li di ke l ap avèk nou tous les jours jusqu'à la fin du monde. An nou reyalize si Bondye pa t bò kote w, frè m yo avèk sè m yo, m ta kapab di w ke ou pa t kab egziste ankò. Men se paske Bondye nan lavi w ki pèmèt ke w kapab sipòte sa ke w ap sipòte a. Paske garanti ke Jezi te fè avèk disip li yo, li di ke l ap avè yo. Sa vle di ke si li di l ap avè yo, se ke li p ap abandone yo. Li p ap kite yo, li p ap lèse yo. E se sa fè ke mwen menm avèk ou menm antan ke kretyen, chak jou ke ou leve, avan ke ane sa fini, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi pou tout ti bagay ke li fè nan lavi ou. E rès ane sa sipoze yon moman aksyon de gras. Se pa yon moman pou w ap mande, men se yon moman pou di Bondye mèsi. Se yon moman pou w pase men w nan tèt Bondye. Se yon moman, pandan ke w leve maten an, pou w pran fòs, pou w pran kouraj, pou w di, C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Alelouya! Leve men w anlè, di Bondye mèsi. Leve men w anlè pou egzalte le nom de l'Éternel, paske Bondye li fè pwovizyon pou nou, li fè pwovizyon pou chak fanmi. Depi ke ou te leve, depi ke ou te kòmanse ane 2023, chak jou Bondye te ba ou le pain quotidien. Li te ba ou sa ki te nesesè pou w te kapab viv. E maten an, leve men w anlè. Di Bondye mèsi. E pandan ke w ap di Bondye mèsi, Bondye ap ouvri trezò l nan moman sa pou li kapab jete lòt benediksyon sou famiy ou. Leve men w anlè. Egzalte l maten an. Leve men l anlè. Ba li Bondye glwa, bay Bondye glwa. Leve men w anlè. Poussez des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes. Alléluia. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Tèks la di, célébrez-le, bénissez son nom. Maten an, beni Letènèl. Beni Letènèl maten an, menm jan salmis lan, dans le psaume 34, li di ke, je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Leve men w anlè, di Bondye mèsi. Paske maten an, ou bezwen di Bondye mèsi. Ou gen yon bagay ke w pa ko di Bondye mèsi. Gen yon bagay ke w pa ko rann aksyon de gras. Maten an, m pa konnen poukisa Bondye ap pouse m maten an pou m di w pou di Bondye mèsi. Paske Bondye gen yon moun ke li vle fè yon bagay pou li maten an. Gen yon moun ke Bondye vle leve maten an. Gen yon moun ki nan yon difikilte, men Bondye vle pou ba li yon sakrifis de lwanj maten an. Yon sakrifis de lwanj, se lè ke tout bagay tèt anba. Se lòske ou santi ke ou pa ta loure, men ou fè efò pou loure, pou adore Bondye. Se sa fè ke maten an, kèlkeswa kote ke w ap tande m maten an, kèlkeswa peyi ke ou ye maten an, kèlkeswa nan milye ke ou ye maten an, leve men w anlè, di Bondye mèsi. Leve men w anlè, egzalte le nom de Letènèl, paske Bondye li gran. Salmis lan di ke tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Tous ceux qui respirent louent l'Éternel. E si nou reyalize, lòske zwazo a li beke dlo a, li leve tèt li anlè, li di Bondye mèsi. Se sa fè ke maten an, mwen pa konnen poukisa Bondye ap pouse m maten an pou l di m, pou m di oditè yo, leve men yo anlè. Leve men w anlè moman sa. Leve men w anlè, di Bondye mèsi. Leve men w anlè pou bay Bondye glwa. Leve men w anlè pou egzalte le nom de l'Éternel. Dans le psaume 29, vèsè premye, kote salmis lan li di, Fils de Dieu, rendez à l'Éternel gloire et l'honneur, rendez à l'Éternel gloire pour son nom, venez prosterner devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Vini, pote tèt ou, pote ou menm maten an, an sakrifis vivan, sen, agreyab a Dye. Sa se premye sakrifis Bondye bezwen nan men w maten an. Sa se premye aksyon de gras ke Bondye vle nan ou menm maten an. Se ofri tèt ou, se ofri ou menm bay Bondye. Alelouya, alelouya. Bondye di m di w maten an pou pa konfòme selon syèk sa. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Pou ki rezon? Pou w kapab konnen sa ki bon, sa ki agreyab, sa ki pafè. Maten an, Bondye vle fè yon bagay pou ou. Bondye vle delivre w maten an. Men li vle pou w kapab genyen yon relasyon avèk li. Li vle ke maten an pou w kapab genyen yon entimite avèk li. E se sa fè ke maten an, mwen pral montre w kòman pou grandi dans la parole de Dieu. Kijan nou ka grandi nan pawòl Bondye. E premye bagay ke nou wè pou grandi dans la parole de Dieu, il faut méditer la parole. Nou bezwen medite la pawòl ki nesesè, ki nesesè. E si nou gade nan Jozye chapitre premye, le vèsè 8, kote ke Letènèl li ale, li di avèk Jozye ke ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. E si nou gade nan tèks la, e ou bezwen soulinye sa, li di ke ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit. Sa vle di ke pawòl Bondye li vital. La méditation de la parole se yon bagay ki primòdyal. E si nou vle grandi dans la parole de Dieu, si nou vle ke pou relasyon nou chak jou vin pli meyè avèk Dye, il faut méditer la parole de Dieu continuellement. E kesyon ke nou ap poze, kisa sa sinifi medite? Kisa sa sinifi medite? Medite se rimine. Oubyen nou kapab di ke medite se reflechi sou yon tèks pou kapab tire de leson. Se reflechi sou yon pasaj pou kapab tire de leson. Medite ankò se yon refleksyon apwofondi de la parole de Dieu pou nou kapab tire sètèn leson pou nou kapab aplike nan lavi nou. Se reflechi sou tèks la an vi pou nou kapab konfòme vi nou selon sa ke nou medite sou li a. E dezyèm kesyon ke nou ap poze, kòman. nou kapab medite la parole de Dieu? Toudabò, fò ke nou konnen li enpòtan pou nou kòmanse pa lapriyè. Nou bezwen mande Sentespri pou asiste nou, paske nou pa kapab konprann la parole de Dieu san lasistans du Sentespri. Lòske nou fin priye, nou li tèks la, nou reli tèks la plizyè fwa e pou medite afen ke pou kapab byen konprann li, pou tèks la kapab klè nan espri w. E lòske ou fin fè sa, ou bezwen prete atansyon au sens des mots. Non senpleman au sens des mots, ou bezwen gade nan ki tan vèb la li ye, epi ke fò ke ou gade kontèks tèks la, e fò ke ou pa kite anyen echape atansyon w. Se ke ou bezwen entèwoje pa la swit tèks la, e pou entèwoje tèks la, gen kesyon ke ou bezwen poze. E premye kesyon ou bezwen poze, kisa pasaj sa li anseye nou? Èske li anseye nou sur le Père, le Fils oubyen le Saint-Esprit? Dezyèm kesyon, èske pasaj ke mwen sot medite sou li a, èske se yon egzanp mwen sipoze swiv oubyen yon egzanp mwen pa sipoze swiv? E twazyèmman, e èske tèks la li gen yon lòd ladan l ke mwen sipoze obeyi, oubyen ke èske tèks la li fè yon envitasyon pou nou chanje fason nou panse oubyen fason ke nou aji? E katriyèmman, èske tèks la li gen yon ankourajman ladan l oubyen èske li gen yon pwomès ladan l pou mwen? E lòske ou fin fè sa, e nou kapab di w ke ou bezwen pase ti tan nan lwanj e pase yon ti tan nan aksyon de gras. Se ke nou wè ke la premyè choz a fè pou ke nou kapab grandi nan pawòl Bondye, se medite. E dezyèm bagay ke nou bezwen fè, nou bezwen etidye la parole de Dieu. E si nou gade nan Esdras chapitre 7 vèsè 10, li di ke car Esdras avait appliqué son cœur à étudier et à mettre en pratique la parole de l'Éternel et à enseigner au milieu d'Israël les lois et les ordonnances. Nou kapab soulinye nan tèks la, nou jwenn ke Esdras etidye, non senpleman li etidye, li mete an pratik sa ke li etidye a, e lèske li fin fè sa, li menm li ansenye l avèk le pèp Izrayèl lwa oubyen òdonans Bondye kote li te aprann nan. Se ke nou wè ke etidye se kwa? Se aprann. E konbyen de kretyen ki pran le tan pou etidye lapawòl? Konbyen tan pèsonèl nou pran pou nou kapab pase tan pou nou etidye lapawòl. E poutan, nou wè ke l'étude de la parole de Dieu li trè enpòtan. Sa trè enpòtan pou nou grandi dans la parole de Dieu e pou nou kapab grandi nan kominyon nou avèk Dye. Si ke nou pa etidye lapawòl, nou pa kapab grandi lan kominyon nou avèk Bondye. E twazyèmman, kisa ke nou bezwen pou nou grandi? Nou bezwen li lapawòl. Nou bezwen li lapawòl. E si nou kapab gade nan 1 Timote, chapitre 4, vèsè 13, kote Pòl li ekri avèk an jèn Timote, li di an pitit nan lafwa li, Jusqu'à ce que je vienne, applique-toi à la lecture. Soulinye sa, applique-toi à la lecture, à l'exhortation, à l'enseignement. Sa vle di, nou bezwen li la parole de Dieu tous les jours nan vi nou san ke nou pa relache, nou bezwen fè sa. E katriyèmman, nou bezwen memorize la parole de Dieu. Nou bezwen memorize la parole. Sòm 119, vèsè 11, kote ke salmis lan, li di ke, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Nou wè ke pawòl la, lòske nou memorize l, li pwoteje nou kont le péché. Lapawòl li ede nou pou nou kapab genyen batay espirityèl la. Paske Pòl nan Efezyen chapitre 6, youn nan zam ke nou bezwen, se l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Se ke mwen menm avèk ou, nou bezwen aprann pou nou memorize la parole de Dieu. E si nou gade atravè Lik chapitre 4, vèsè premye jisko vèsè 4, Jésus, rempli du Saint-Esprit, revint du Jourdain et il fut conduit par l'Esprit dans le lieu désert où il fut tenté par le diable pendant 40 jours. Il ne mangera rien durant ces jours-là, et après qu'ils furent écoulés, il eut faim. Epi ke ou jwenn ke Satan le dyab vini pou l tante Jezi. Epi ke li di Jezi konsa, di Jezi konsa, e si tu es le Fils de Dieu, ordonne à cette pierre qu'elle devienne du pain. Jésus lui répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche du Seigneur. Se ke nou wè ke Jezi itilize lapawòl pou li kapab genyen batay sa. E nou, antan ke kretyen, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen itilize lapawòl. Nou bezwen konnen lapawòl pa kè. Jezi, li pa t li pawòl la fas a tantasyon an, men kisa ke l fè? Li site pawòl la. Li konnen pawòl la pa kè, paske se pawòl li ye. O kòmansman, était la parole. Nou menm tou, antan ke pitit Bondye, si Satan prezante devan nou, li di nou yon bagay ki kontrè à la parole de Dieu, ou sipoze kapab pou di Satan, il est écrit. Epi ke ou site la parole, paske votre marche dans la victoire li lye à la parole de Dieu. Pou nou pote la viktwa, sa li lye à la parole de Dieu. C'est que, en tant que kretyen, genyen de vèsè ke nou bezwen konnen pa kè, de vèsè ki sipoze enprime nan espri nou pou nou kapab site lòske nou fè fas avèk dè zeprèv, lòske nou fè fas avèk yon sitiyasyon. E nou wè ke Jezi, li itilize lapawòl pou l te kapab pote viktwa sur Satan le dyab. E senkyèmman, youn nan bagay ke nou bezwen pou nou grandi nan pawòl la, nou bezwen aprann a écouter la parole de Dieu. Nan Women 10, vèsè 17, li di ke, Ainsi, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. E Lik 8, vèsè 15, li di ke, Ce qui est tombé dans la bonne terre, ce sont ceux qui, ayant entendu la parole avec un cœur honnête et bon, la retiennent et portent du fruit avec persévérance. Youn nan bagay ke nou kapab fè antanke kretyen, se mete de CD de la Bib nan machin nou, tande la parole de Dieu, oubyen pandan ke nou nan chanm nou, avan ke nou dòmi, nou bezwen tande la parole de Dieu. Se ke sa ke ou tande oubyen sa ke ou ekoute, kisa ki pase, se sa ki seme nan espri ou. Sa ke ou pa konnen, sa ke ou tande, li afekte vi ou. Si ou tande bon bagay, li afekte vi ou. Si ou tande move bagay, li afekte vi ou. Li nesesè pou nou tande la parole de Dieu avèk yon kè ki bon. Nan yon moman done, kisa ki va pase? Ou va bay fwi, epi ke w ap viv dans le surnaturel. Se ke li bon pou nou aprann a écouter la parole de Dieu. E sizyèmman, youn nan bagay ke nou bezwen fè, nou bezwen aprann pou nou pataje lapawòl. Aprann pou nou pataje lapawòl. Se sa fè ke Jezi, nan Matye 28, vèsè 19, li di, Ale faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. E setyèmman, nou bezwen pratike lapawòl dans notre vie. Nou bezwen pratike lapawòl dans notre vie. E nan Filipyen chapitre 4 vèsè 9, Pòl li te ekri a legliz ki te a Filip. Li di ke ce que vous avez appris, reçu et entendu de moi, et ce que vous avez vu en moi, pratiquez-le, et le Dieu de paix sera avec vous. Nou wè garanti, lòske nou pratike lapawòl, sa nou tande, lòske nou pratike li, kisa ki pase? Nou jwenn Bondye, li la avèk nou. Nou jwenn Bondye, li mete lapè andedan nou. E se sa fè ke li bon pou nou antanke kretyen, se yon bagay ki enpòtan pou nou pratike lapawòl, paske Bondye li garanti nou li ap avèk nou lòske nou fè sa. E si nou gade nan Tit 3 vèsè 8, li di, Cette parole est certaine, et je veux que tu affirmes ces choses, afin que ceux qui ont cru en Dieu s'appliquent à pratiquer. Moun sa yo ki kwè nan Bondye, pou ke yo aplike, a pratike de bonnes œuvres. Li di ke sa bon epi ke li itil aux hommes lòske nou pratike de bonnes œuvres. E si nou gade ankò nan Jak 4 vèsè 22, li di, Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter en vous trompant vous-mêmes par de faux raisonnements. Mettez en pratique la parole. Lòske nou mete an pratik lapawòl, menm jan Jezi nan Matye chapit 7, li di ke mezon w konstwi sur le roc, van lè l pase, li p ap ka lage mezon sa atè, paske mezon sa li genyen yon bon fondasyon. Sèke lòske nou pratike lapawòl, sa pèmèt ke nou genyen yon bon fondasyon, van p ap kapab pote nou ale, paske nou plante sou lapawòl, nou pratike lapawòl. Lè nou gade ankò nan Matye chapitre 28, le vèsè 19 et vèsè 20, li di, Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Vèsè 20 an, li di, Enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. C'est que lorsque nou obsève la parole de Dieu, sa li garanti nou la sécurité divine, sa garanti nou la protection divine. Lòske ou pataje sa ke ou resevwa, ou grandi, ou grandi. Plis ou bay sa ke ou resevwa, se plis ke Dye li menm li ba ou davantaj. Plis ou pataje lapawòl ke ou aprann, se plis ke Bondye li menm kisa ke li fè pou ou, li mete plis nan ou menm. Se ke si ke nou vle grandi antanke kretyen, nou bezwen mete la parole de Dieu an pratik, nou bezwen mete la parole de Dieu an aplikasyon. Se ke si ke nou konprann ansèyman sa maten an, nou bezwen aprann pou nou medite. Premyèman, sur la parole de Dieu. Dezyèmman, fòk nou etidye lapawòl. Twazyèmman, nou bezwen li lapawòl. Katriyèmman, nou bezwen memorize lapawòl. Senkyèmman, nou bezwen aprann a écouter la parole de Dieu. Sizyèmman, nou bezwen pataje lapawòl. E setyèmman, nou bezwen pratike lapawòl dans notre vie. Sonje ke 2 Timote 3, 16, li di ke toute écriture est inspirée de Dieu, utile pour enseigner, pour corriger, pour convaincre, pour instruire dans la justice. Se sa la parole de Dieu fè pou nou. Li korije nou, li ansenye nou, li konvenk nou, li enstwi nou. Se sa fè ke mwen menm avèk ou, nou bezwen pran randevou avèk Bib nou chak jou. Pou ki rezon? Paske tèks la nan Sòm 119, vèsè 105, li di ke ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Se pawòl la ki pou dirije pa nou, se pawòl la ki pou dirije panse nou, se pawòl la ki pou ede nou pou nou kapab pran de bòn desizyon. E se sa fè ke gen yon kantik ki di ke pawòl la li gen pwoteyin ladan l. Li di ke tèks la di pou mwen pran randevou avèk Bib mwen, paske pawòl la gen pwoteyin ladan l. Se ke menm jan ke nou bezwen la nourriture pour le corps, nou bezwen la parole de Dieu pour notre vie spirituelle, pou nou kapab grandi nan relasyon nou avèk Bondye. Pou nou grandi nan relasyon nou avèk Bondye, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen medite sur la parole de Dieu. Nou bezwen aprann la parole de Dieu. Nou bezwen li. Nou bezwen ekoute la parole de Dieu. E sa yo kapab ede nou pou nou antre nan yon lòt nivo, pou nou antre nan yon lòt dimansyon avèk Bondye. Se sa fè ke maten an, m ap ankouraje w pou w li Labib. M ap ankouraje w pou w patisipe nan etid de la parole. M ap ankouraje w pou w patisipe nan lekòl di dimanch. M ap ankouraje w pou w pase tan pèsonèl ou avèk Bondye dan la pawòl. Avan ke ouvri Bib ou pou li, priye, envite le Sentespri. Paske san le Sentespri, ou pa kapab konprann Labib. Paske Labib se yon liv ki konplèks ke li ye. Se le Sentespri ki pou ouvri zye w pou w kapab konprann kisa ki andedan li. Lòske w priye, ou mande ke pou le Sentespri asiste w, le Sentespri ap asiste w. Ke gras Bondye kapab kouvri w maten an. Ke gras Bondye kapab akonpanye w pandan ke ou pral evakye nan tout aktivite w maten an. Nou pral pase yon tan nan lapriyè. Nou pral priye Bondye. Nou pral priye notre Papa. Paske se li menm ki di mande, li di frape, li di chèche, li di l ap bay a sa yo ki chèche. Maten an, chèche Bondye kontinyèlman, chèche fas li. Lè di chèche fas li, kisa sa siyifi? Se chèche la prezans de Dye kontinyèlman. La prezans de Dye, li garanti la jwa. La prezans de Dye dan notre vi, li garanti la pè. La prezans de Dye dan notre vi, li garanti lamou. La prezans de Dye nan lavi nou, li pèmèt ke tèt nou frèt. La prezans de Dye nan lavi nou, li pèmèt ke nou pa pè anyen. Avèk Kris nan bak nou, nou pa bezwen pè tanpèt yo. Avèk Kris nan bak nou, nou pa bezwen pè tanpèt yo. Paske Jezi. notre Seigneur, notre Sauveur, se li menm ki kapab di tanpèt yo, tais-toi, tanpèt ke w ap fè fas avèk li maten an. Alelouya, o non de Jezi, ke tanpèt la li sispann, ke Bondye ba w fòs pou reziste tanpèt sa maten an. Ke Bondye pase avèk ou. Ke Bondye fè wout la avèk ou. Ke Bondye mennen w o bon pò. Ke Bondye travèse vale sa avèk ou maten an. Ke Bondye travèse rivyè sa avèk ou maten an. Ke Bondye ba w viktwa sou Golyat la maten an. Ke Bondye ba w viktwa sou lame wouj ki anfas ou a. Gade ènmi an pou yon dènye fwa. Ou p ap wè l ankò. Paske viktwa w li garanti o non de Jezi. Paske Jezi nan Lik chapitre 10 vèsè 19, li di ke li ba w pouvwa, li ba w otorite sou sèpan, sou laspik, li di nanpwen anyen ki kapab nwi w. Sa se garanti Jezi te fè avèk disip yo. E menm sa ke l te di avèk disip yo, li fè w garanti. Maten sa, al priye. Di Senyè ou bezwen fòs. Di Senyè ou bezwen nan lòt nivo. Di Senyè ou pa vle fonksyone ankò dans le naturel, men ou vle fonksyone dans le surnaturel. E pou fonksyone dans le surnaturel, fò ke nou grandi dans la parole de Dieu. Fò ke nou grandi dans la parole de Dieu. Maten an, Aprann pou grandi dans la parole de Dieu. Ansèyman ke m sot montre w la, pa pran yo à la légère. Pa pran yo à la légère. Spesyalman Josué chapitre premye, le verset 8. Li di ke liv lalwa pa elwanye de bouch ou. Se sa li di avèk le pèp Izrayèl. Li di ke pou yo medite l jou e nwi, pou aji fidèlman. Rete fidèl anvè Bondye. Lè nou fidèl avèk Bondye, gen benediksyon ke n ap jwi, lòt moun p ap jwi yo. Gen siksè n ap pote lè w rete fidèl avèk Bondye, lòt moun p ap pote yo. Se sa fè ke maten an m pran tan m pou m ansenye w, pou m ansenye w pawòl sa. Kijan nou ka grandi nan pawòl Bondye a? Apwoche w pli pre Bondye. Rete atache avèk Jezi Kris. Demere an Kris. E li menm l ap demere nan ou menm. Paske san Kris, ou pa kapab fè anyen. Pè Selès, men nou vini nan prezans ou. Nou ba w tout glwa e nou ba w tout lwanj ke ou menm sèl li merite. Senyè, nou di w mèsi pou lajwa ke w ban nou. Paske lajwa nou pa soti sou tè sa. Lajwa nou soti nan syèl la. Senyè, nou di w mèsi pou lapè ke w ban nou. Paske lapè nou, li pa soti sou tè sa. Li soti anwo. Senyè, nou di w mèsi pou bonte ou. Bonte ou, se pa sou tè sa nou jwenn li, men soti nan syèl la dirèkteman. E se pou kè sa maten an nou vini, nou adore ou. Maten an, Senyè, nou vini, nou chante ou. Maten an, Senyè, nou selebre non sa. Du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit célébré, que le nom de l'Éternel soit loué, que le nom de l'Éternel soit exalté. Mon papa, mwen remèsye ou pou tout oditè nou yo. Senyè ki toujou la avèk nou chak maten. Sa yo, Senyè, ki leve maten, Senyè, ki ap patisipe nan priyè di maten, e sa yo pandan jounen an, Senyè, ki ap tande, Senyè, pawòl ou, ki ap patisipe nan priyè yo. Nou di w mèsi pou yo menm, dèske ou gade yo depi soti nan premye janvye pou nou kapab rive nan 12 desanm. Sa se yon gras spesyal. Alelouya. Sa se yon benediksyon spesyal ke w akòde nou. Gen ladan yo, Senyè, menm si yo te ale kouche sou kabann lopital, men ou te pèmèt ke yo te retounen nan mezon respektif yo. E genyen tou, Senyè, ki fè tout ane a, menm yon ti fè tèt fè mal, yo pa genyen. Ou se yon Bondye ki gran. Ou se yon Bondye ki mèveye. Mwen di w mèsi pou yo. Mèsi, Senyè, pou nou frè e sè dan le Senyè. Frè, sè nou yo, pa alyans, kote le san de Jezi fè nou antre dan la famiy de Dye. Le sang de Jésus pèmèt ke ou adopte nou nan famiy ou epi ke nou se ko-eritye de Kris. Mèsi Senyè pou sète gras. Mèsi Senyè pou lavi etènèl ke ou akòde nou. Se pat yon bagay ki te fasil, paske lè ou t ap chache nan syèl la yon moun pou voye, ou pa t jwenn pèsòn. Men Senyè, ti mouton an, anyo a, li te vini, li te di, pa kriye, pa rele. Men Senyè, li te vini, li te vin fèt chè, li te abite pami nou, plen de gras e de verite, Senyè, kote li mouri sou lakwa, le twazyèm jou, li resisite. Li te di, O mò, où est ta victoire? O mò, où est ton aiguillon? Mèsi Senyè pou lavi de Dye ke ou akòde nou, lavi etènèl ke ou ban nou maten an. O non du sang vèse de Jezi Kris, Papa, nou leve men nou anlè pou nou ba w glwa. Nou leve men nou anlè Senyè Jezi pou nou egzalte w. Senyè Papa nou maten an, ede nou pou nou kapab konprann pawòl ou chak jou. Maten an Senyè, n ap mande w pou kapab ban nou de revelasyon andedan pawòl la. Ouvri zye espirityèl nou, ouvri zye espirityèl oditè yo, pou kapab revele yo de sekrè dan la pawòl. Paske gen de revelasyon ke w bay, lè nou kwè ladan yo, Seyè, yo pèmèt ke nou mennen yon vi ki agreyab, yon vi de siksè. Lè nou konprann revelasyon, Seyè, ou di, pa mètrisur yo, Seyè Jezi, nou jwenn gerizon. Lè nou konnen revelasyon sa, lè nou konprann li, Seyè, nou konnen, Seyè, atravè sa ki te pase lakwa, blesi w yo, Seyè Papa, lè nou kwè, nou ka twouve gerizon fizik, nou kapab twouve gerizon espirityèl. Maten an, Majeste, ke non w swa glorifye. O Seyè, nou leve w maten an, Seyè, se pou lavi nou fè tout payen yo kriye gen Bondye, se pou lavi oditè yo fè tout payen yo, Seyè, konnen gen yon Bondye ki egziste. Maten an, ede nou pou nou kapab mennen yon vi. sanktifye, yon vi sen, yon vi ki apa pou ou menm, yon vi, Seyè, pou nou pran randevou avèk ou menm, Seyè, pou nou medite sou lapawòl, paske lè nou pran Bib nou, nou ouvri l, Seyè, se ou menm ki ap pale avèk nou. E maten an, Seyè, n ap mande w pou w kapab fè sa pou nou, nou va ba w glwa. Fè sa pou nou, Seyè, nou va ba w lwanj. Fè sa pou nou, Seyè, nou va egzalte w. Fè sa pou nou, o Papa, pou nou kapab grandi espirityèlman, pou nou grandi dan lafwa, pou oditè yo grandi dan lafwa, pou oditè yo grandi, Seyè, dan lapawòl. Wi, Seyè, nou bezwen pawòl la, paske pawòl la se li menm ki pou klere nou. Li se yon lanp. Pawòl la, Seyè, se li menm ki pou ede nou pou nou pa peche. Pawòl la, Seyè, se li menm ki pou ede nou pou nou pa pran nan riz Satan. E maten an, Seyè, nou ap mande w pou bay oditè nou yo le bouclier de la foi. Pou ba yo, Seyè, le casque du salut, l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu, pou yo kapab konbat kont advèsè yo. Maten an, aji nan lavi nou. Tou sa k nan lavi nou, Seyè, ki pa bon, n ap mande w pou retire yo. Seyè, dechouke yo nan lavi nou. Tout vye anvi, tout vye kerèl, tout vye jalouzi, tout vye pyès ògèy, Senyè, maten an, ki rann ke pou nou pa grandi espirityèlman, ke yo soti nan lavi nou, Senyè, e afen ke pou kominyon nou avèk ou menm, Senyè, kapab vini pli pwòch chak jou, Senyè, menm jan ke ou te pale avèk Moyiz fas a fas, pou kapab pale avèk nou antan kretyen, antan pitit ou fas a fas, pou nou kapab, Senyè, grandi. Maten an, Senyè, ede nou pou nou grandi. Nou bezwen grandi. Nou vle antre nan yon lòt nivo. Nou vle antre, Senyè, nan yon lòt level de kominyon, yon lòt level, Senyè, de entimite avèk ou, Senyè. Se sa oditè yo bezwen. Maten an, Senyè, agreye yo, Pè Selès Papa. Sa pou nou, Senyè, fè yo grandi dan lafwa. Senyè, pa kite yo pou yo timoun dan lafwa, men Senyè, fè nou kapab grandi dan lafwa, fè nou kapab granmoun dan lafwa, Senyè, pou nou kapab fonksyone dan le sipènatirèl. Maten an, pou nou kapab pran sa ki natirèl yo, sipènatirèl yo, pou nou rale yo dan le natirèl. Senyè, pou sa fèt, fòk nou grandi dan lapawòl. Pou sa fèt, fòk nou kwè dan lapawòl. Fòk nou kwè nan pwomès ou yo. Fòk nou kwè nan sa ke ou di. Maten an, ede nou, Senyè, pou nou kapab reyalize, o, anpil bagay. Ede nou, Senyè, pou nou kapab fè pwogrè espirityèl nan lavi nou, pou nou kapab kontinye viv pou ou menm, Senyè. Maten an, ede nou pou nou avanse espirityèlman. Ede nou, Senyè, pou nou ofri tèt nou ba ou an sakrifis vivan, sen, agreyab a Dye. Ede nou pou nou mache dan la sentete, paske san li, nou pa ka wè syèl. Ede nou, Senyè, pou nou pratike pawòl la, pou nou pa ekoute l senpleman, men pou nou pratike l. Pou pawòl la, Senyè, se vi nou, pou pawòl la, Senyè, chak kote ke nou va pase, Papa, pou nou anbrase lapawòl, paske pawòl la se lavi. Pawòl la se bonè. Nan pawòl la nou jwenn asirans. Nan pawòl la, Senyè, nou jwenn pwoteksyon. Ou di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Mèsi, Senyè, pou gras ou. Mèsi pou konpasyon ou. Senyè, nou priye w maten an. Nou pa priye w an kalite de bon. Nou pa priye w paske nou diy. Men nou priye w dans le nom de Jésus. À lui seul qu'appartient le règne, la puissance, au siècle des siècles.